M pa pral di nou pandan m la, m wè yo plis sou bò bagay. Sa m ka di pandan m la, se ke lè m ale lan de twa aktivite, m pa al lan anpil, men kote m chita, jèn chita, e tip de konpa New Look la salvaj yo anpil. Se son nèg ki sansib pou, m pa konnen pou non, ki sansib pou respè w, ki pa ta renmen moun ap site non w nenpòt kòman. E fò w gen anpil kouraj pou kontinye pale de mizik jounen jodi a. Ou konprann? Fò w gen anpil kouraj. Paske si gon bagay ki pa egziste nan mitan nou, se respè. Bon, kòm bagay la se yon misyon li ye, m ap kontinye fè li. Menm si m prèske si ke m p ap fè l avèk menm entansite a. E mwen gen de bagay pi difisil nan tèt mwen ke m anvi fè. Notamman fè de konvèsasyon sou la kilti men sitou sou peyi a. Jodi a nou a distans n ap gade aktivite mizik la, nou wè se menm bagay yo, nou wè se menm pale anpil yo, nou wè se atis k ap goumen, k ap goumen atis, k ap voye pwent, nou wè bagay ki pi senp yo e nou divize ladan yo, une fois de plus. Nou wè de atis ki te kapab met tèt yo ansanm men ki rive yon kote ki pa kapab kontinye kolaborasyon yo, se pwent k ap voye adwat, pwent k ap voye agoch. Donk se yon atmosfè kòmsi m ta di w toksik. E sa k komik ladann nan se ke ou gade adwat, ou gade agoch epi w mande le pourquoi de tout ça, ou pa wè poukisa. Paske ofon pa gen yon atis ki ka anpeche yon lòt atis gen siksè. Pa gen yon atis ki ka anpeche yon lòt atis fè kòb. Chak moun ap fè kòb pa yo, chak moun ap gen siksè pa yo. Gen ase de plas. Nou te gen dwa gen 200 atis a siksè. Sa vle di ke n ap tou lan yon mache de konpetisyon. E paske la compétition c'est une bonne chose. E konpetisyon pèmèt nou avanse, konpetisyon pèmèt nou pwogrese, tout sa w ap fè, li gen yon fòm de konpetisyon ladan l. Men konpetisyon pa vle di mete po fig anba pye moun, konpetisyon pa vle di joure moun nan, konpetisyon pa vle di e m pa konnen sa m wè k ap fèt la. Konpetisyon pa menm vle di fè. Konpetisyon se yon kèt ke l ye. E l'envie de faire mieux. Ok, lanvi de rann pwodui pa w la yon pwodui ki pi demande. Kijan w pral fè l pi demande, se pa rapò a kalite ke w met ladan l, se pa rapò a kalite pwodiksyon ou, e sesi nan tout fòm de konpetisyon. Mwen gen yon restoran la, se pou m degaje m, pou m gen pi bon hamburger a, pou m gen pi bon pate kòde a. Se meyè fason pou m fè konpetisyon avèk lòt restoran parèy mwen. Men se pa pou m chita m ap pale lòt restoran mal, pou m ap di se mwen ki gen pi bon pri, se mwen ki pi dis. Èske w konn tèl tèl kote manje a pa bon? Se pa sa la konpetisyon. Oubyen se pa peye de twa nèg sou rezo a pou w ap asasinen karaktè pwopriyetè yon lòt antrepriz. Ok, e sa k komik la, se ke pa gen sosyete k grandi san konpetisyon. Men n ap pale de yon konpetisyon sèn. E se konprann? E se sa m twouve ki bèl nan yon jwèt tankou foutbòl. W ap gade yè, e Ajantin fin pase woulo a sou Aljeri, enben aprè match la ou wè tout nèg ap bay akolad, nèg ap chanje mayo. Donk il y a tout un symbole dans le football, hein, kòm jwèt. Èske w konprann? Donk, se sa. E apa de sa, moun k ap poze m kesyon sou ki atis k ap mache ann Ayiti. Bon, m pa konnen non mwen menm. M di m wè moun Ayiti renmen tout atis yo. Se m anvi di sa. M pa gen lenpresyon mwen Ayiti nan deba a jan nou ye l sou rezo a. M pa santi l, mwen yon restoran, m resevwa plizyè moun. Lè m ap jwe mizik la, m wè moun yo renmen tout mizik. Ou jwe Alan Cavé, yo kontan. Yo renmen Anie Alerte anpil, yo renmen Rutshelle anpil. M wè yo fou pou Bedjine avèk Kadilak. E chaje fanatik Klass anraje la, m wè anpil moun fyè de Nu Look avèk dènye konsè yo, m wè la jenès trè konfòtab avèk Midjy Enposib yo, m wè tout moun yo renmen tout moun. Èske w konprann? Moun yo renmen tout moun, gen plas pou tout moun. M pa pral di nou pandan m la, m wè yo plis sou bò bagay. Sa m ka di pandan m la, se ke lè m ale lan de twa aktivite, m pa al lan anpil, men kote m chita, jèn chita, e tip de konpa New Look la salvaj yo anpil. Ya, si gon bagay ke m kapab di, ke m konstate, lè m chita lan mitan ti jèn yo, monchè, m wè yo tande Medjy Enposib anpil, yo gen de mizik byen presi ke yo tande anpil. Èske w konprann? E yo te di hashtag Elron, e E m wè gen de mizik sou albòm Wid la ke ou konsome. Tip de mizik, si w vle, ki leje yo, ou konprann, ki pa gen solo gita, ki pa gen liy kwiv, e ki gen ti enfliyans afwo yo. E m santi jenès la plis sou bò mizik sa yo. Èske w konprann? Donk se lè w chita yon kote ki gen anbyans jèn ou jwenn. Epi lè w chita yon kote moun yo un peu plus âgé, w ap jwenn Nu Look, w ap jwenn Zafèm, w ap jwenn moun sa yo. Donk, globalman, mwen gen sansasyon ke si peyi sa yo, mizik la ap fè yon bon e l ap fè bon an pou tout moun. E m pale a plizyè repriz ke m gen lenpresyon ke mizisyen yo konfi. Il y a beaucoup de confusion, si w vle, nan tèt mizisyen yo, sur les choix à faire. E se sa k fè jodi a w wè tout moun fokalize sou yon kesyon de konsè, nou à court de choix. E m gen lenpresyon ke Etazini ki vin pi gwo platfòm nan, li pa sifizan, osi bizar que cela puisse paraître, pou l absòbe, si w vle, mizik ayisyèn nan, non sèlman pa rapò a tout pwoblèm, si w vle, kominote ayisyèn nan gen Ozetazini. Gen de zòn ki pi sûr que d'autres, èske gen de zòn ki ofri plis garanti que d'autres. E donk, il faut que Ayiti ap fonksyone, si w vle, pou sektè sa a jwenn serenite li. Et les choix seront beaucoup plus faciles et les possibilités, y ap vini pou kò yo. Ok, vont venir tout seuls. Tu vois, pwoblèm nan se Ayiti li ye. Bon, e m fè konsta a pandan m la a. Paske m rann mwen kont ke la a moun yo dispoze e disponib pou tout jan de mizik. E m panse ke sitiyasyon Ayiti a, se la grann viktim, se li menm ki sove kreye konfizyon sa nan sektè a, ki fè w wè ke les choix sont difficiles. E ki fè w wè petèt ke nou ap miltipliye menm afich yo, e ki fè petèt tou ke nou pa santi emèjans la. Paske sa ke m konstate Ayiti, gen yon pakèt ti aktivite k ap fèt nan de kote tankou Havana, e ki gen yon pakèt jèn k ap chante, ki kòmanse gen odyans, ki kòmanse gen moun k ap mache dèyè yo, e ki koni. Pa egzanp, cette jeune fille là ke m fè videyo a, ki t ap chante nan gwoup Diapason an. Bon, lè m gade nan Petyonvil la, m wè tout moun konnen l. Se yon, m pa di se yon sipèsta, men se yon star. Depi yo wè l, tout moun konnen l, tout moun konn se yon jèn fanm ki konn chante. Tandike nou menm nan dyaspora, nou pa konn egzistans li. Men, li konnen l, yon ti piti tankou Maradona Charles, l ap jwe nan tout restoran, l ap jwe nan tout bagay. Ou santi ke si peyi a te ouvè, l te gen plis opòtinite, e l anpil. E sesi, dezyèm bagay ki gen Ayiti a, se ke l pa fokalize sou konpa sèlman. Gen yon aktivite pou nèg k ap jwe ti rasin yo, gen aktivite pou nèg k ap jwe ti djaz yo, paske gen de restoran ki fòmate pou tip de aktivite sa yo e ki gen yon kliyantèl ki stab. Donk, Ayiti, se la kle de tout pwoblèm ke nou gen nan sektè mizik la. Ou konprann? Donk, nou menm, se otan de rezon ki fè m panse ke demach pou peyi sa ranje a, se yon bagay ki konsène nou tout. Se yon bagay ki konsène nou tout. E pataje ti konvèsasyon sa. Jan n di a, Ayiti nan Koup di Mond, e randevou vandredi. E pou sila ki Ayiti yo, m ap di yo pase kay a Pipo. Gon bon pate konde la. E gen tout kalite bon manje, diri a lalo, èske w konprann, legim meliton. E gon bon konsonmen la tou. E anpil moun twouve ke pri nou yo trè abòdab tou. Yon kad senpatik, n ap nan jaden kay a Pipo yo. E sal la klimatize anndan pou moun ki renmen frechè. Epi deyò a, mwen menm kote m chita la anba ti pye bwa yo la, m twouve se kote ki pi agreyab nan kay a Pipo. M sansib pou espas sa, ban m vire pou m montre nou li. Ou konprann, ti espas sa. Wè la, la se yon bagay agreyab nèt. Lè w nèk chita la, ou konprann, w ap pran bon ti van ou. Donk se sa, sila ki Ayiti yo, m ap tann nou lan kay a Pipo. E si gen moun ki bezwen mayo seleksyon an, e modèl vèvè a, nou genyen pou vann tou. Si gen moun ki ta bezwen, yo kapab kontakte nou. Epi, kwa dòt? Kwa dòt? E pate kòde ap mache byen depi m vin la. M wè anpil moun vin dèyè pate kòde a. E sa yon ti fè plezi. N ap remèsye Jean Marie Simon ki te pase wè nou. N ap remèsye de zanmi tankou Doktè Juno, Patrick Chute, e Roudy Sanon. E tout moun sa yo ki pase vin bay love la, ki pase vin bay sipò la. E sa fè nou plezi, sa fè nou plezi. Bernie Silas e fè tout jounen an yè avèk nou, manje bon kou pate kòde la. Donk, m ap tann nou, m ap tann nou. E m raple ke gen mayo pou vann nan kay Pipo a tou, men mayo ki gen motif vèvè yo. Nou gen bon kantite pou vann nan mayo sa yo. Konprann? E nou vann mayo sa yo 35 dola. Ok?